A cho anpil. Tout moun pase la, m panse se ou menm. Mwen, on mayo te gen, m panse se li menm. E vre, wi, patnè. Ya. A mwen menm, solèy, e te yon ta prale la menm. Solèy menm, fucking solèy menm. Jan maten sa, mwen bay yo chanje vrèman, vre. Se wè jou nan solèy. Nou pa nan mwa mas, men. E mwa mas ki bon cho konsa, patnè. Nou la, n ap met may. Pa gen anyen nou pa bon. Bon, sa bon anpil, petèt ou konnen m t ap travay yon sèl kote, men jis m arive kaz mwen, m pa konn sa k pase, sa k pa pase. Bon, tanmen. Sa vle di ou ka wè jodi a ou kòmanse yon bagay, gon lè fò n fini, ou konprann? Sa fè ke sa ka rive nou pa nou pral di tan nou pa wè, men n ap toujou nou konn sa ye. Men pafwa mwen te m sonje, ou konnen, se ou menm avèk lòt patnè a ki te konn ban nou blag pafwa, menm lè grangou, ou toujou pase strès pou nou, men bagay sa yo. Sa fè m sonje w, sonje w, men. Wè. E, an palan de sa menm, e ti fanm ou t ap pale m de li a? Monchè, m ka di w m pa janm wè manzè ankò. Manti. M pa janm wè l non. Voye mennaj ou men nou pa wè l. Jis, m te gen nimewo manzè, m te konn ap pale ansanm avè l, m pa konn sa k pase. M voye mesaj ba manzè, li moute yon sèl flèch. E m kwè ke lè l moute yon sèl flèch la, m kwè ke li pa, swa l bloke m oubyen m pa konnen. Men kòman sa ye konsa? Jis m pa konnen non. M pa janm tande manzè ankò. M panse ke si te, m panse ke si te vòlè yo te vòlè telefòn nan, jis li te ka fè m sin sou yon lòt telefòn, bagay sa yo, jis m pa janm tande manzè. Li menm, kòm limena sa yo, m sonje m te pale w de limena sa yo. Limena sa yo, frè m, se moun ki gen lajan, wi, menn. Se moun ki gen lajan yo ye, patnè. M ap sonje w t ap di m sa vre. Se m te di w sa, menn. Limena sa yo, frè m, se ni kontre avè yo si w ka manje, manje, wi, menn. Waw, gade solèy, chalè, oh my God. Bon, m ap mache la, m pa konn kote m pwale. M gen 3000 dola kay pou m peye demen si Dye ve. Wè kilè li la, m poko gen yon goud pou m peye kay. Pandansetan la, m wè de ti grenn nan yo. Mesye yo vrèman pa mal non. M pral trouve yon fason pou m rive sou yo wi. Bon, m pa konn kòman m ap fè l. M pral trouve yon fason pou m rive sou yo. Jan l ye, jan l ye a, fò m fè kòb kay la antre. Paske m pa vle pou mèt kay la mete m deyò, bagay sa yo. Yon fason pou m rive sou yo. Yo vrèman pa twò mal. Bon, gen youn ka mayo blan men m pa rayi l menm, li vrèman cute. Oh my God. M pral wè kòman m ap rive sou yo. Muscle free washes away dead deeds of people. Bonswa. Mwen anfòm, mwen menm. Mwen pa anfòm non, pandan m wè w la, pandan m vin la, ou anfòm. Mwen jis wè, m pa t menm bezwen mande si w anfòm non, paske m deja wè yon moun tankou w, ou deja anfòm. Ooh, chalè. An pasan, non pa m se Manno. Mwen m se Jessica. Jessica, Jessica, c'est très belle ti non. Mèsi anpil. E an pasan, m ka akonpanye w? Ooh. M pa konnen non. M pa konnen si l ap ba w pwoblèm ou menm. Mwen menm, li p ap ban m pwoblèm non, paske depi lè m wè w fin la, mwen menm, pou mwen menm genlè tout mwen menm se ou menm. E m panse l ap posib anpil wi si m ta al tande w jis. Pa konn si sa ap ba w pwoblèm pou mwen, mwen menm sa deja pa ban m pwoblèm. M pa konnen, m pa konnen non men m gen ti pwoblèm la menm wi. M pa konnen kijan w ap kapab ede m, m pa konnen si w ap kapab ede m. Bon, m pa gen pwoblèm non paske m panse pou m pwoblèm ou, se ap pwoblèm mwen. Si toutfwa m rankontre w, ou kanpe ansanm avè nou, nenpòt pwoblèm ou genyen, n ap toujou prè pou nou ede w. Men ou ka di nou ki pwoblèm. Yon ti pwoblèm 300 dola ameriken la pou m ta peye yon kay. 300 dola ameriken. Ou ka vin pale, silvouplè? Pa gen pwoblèm. Eskize, wi, chèf. Yon moun ou wè ki nan stil sa, fò gen ton yon moun ki chaje ak pwoblèm li ye. E men gen ta ba w pwoblèm vre. Lè w gade moun nan pa matematik, li poutan di konsa li gen pwoblèm piti. M ta swete ke mentnan mari ou gen wè l depanse anpil pou mwen sè. E m tande w gentan di konsa ke m pa konn si sa w di, men fò m tande w di konsa ke pa gen pwoblèm bagay sa. Pran tèt ou, ou gon timoun. Se m t ap di w, mwen m poze m la. Poze m la. Bon, ou konnen, e sa p ap ba yo pwoblèm. Men m ka poze yon kesyon? De kesyon m poze. Ok. Nimewo 1. Ki nivo ou fèmen etid ou? Out cheri, si te pou sa doudou ap ban m kòb la koulye a la cheri. M fin klas mwen nèt. Wou cheri m fò, m fò, m fò nèt. Lè m di w m fò cheri, gade m byen pou wè si m pa fò cheri. Gade m byen wè m fò cheri, m fin klas mwen nèt. Ok. Jan m wè misye fè a, e kòmsi li pral reponn avèk pwoblèm manzè. Epi pwoblèm lakay misye, misye pa reponn avèk pwoblèm lakay li konsa non. E jan m wè manzè sa, e kòmsi si manzè pa ta yon doktè, m panse ke yon moun ki nan stil sa, fò se yon moun ki ta konsène. Men m wè manzè sanble yon moun ki nan fè rechèch nèg bagay sa yo. Men l poko rive sou misye, men se pwoblèm l ap rakonte l di ke l gen pwoblèm. Moun nan pa matematik li gen pwoblèm. Bon, e ou ka di m ki dènye klas ou fin etid ou? Cheri, m fè douzyèm klas. Douzyèm? Men ban m lajan non, cheri. Bon, m gen yon ti kesyon pou ou ankò, wi. Ou ka di m 8 fwa 8, konbyen l fè? Cheri, m di w m fin lekòl doudou. Oh, sa rapid, rapid m ka reponn. 8 fwa 8, 24. Woy, cheri, m grangou la, ban m lajan kounya, cheri, ban m lajan doudou. 8 fwa 8, 24, mezanmi! Misye pran bon limena wi. M te la, m jete pa ka wè gade limena sa yo. Ah, mwen! Kòman te rele non lekòl ou te ye? Cheri, m te lekòl non lekòl ki te rele Jerizalèm. Pa Jerizalèm. Jerizalèm? Wi cheri, Jerizalèm. Se la m te fin klas wi cheri. La m te fè dizyèm klas la cheri, dizyèm ane. Ban m di w yon bagay. Ou serye? Oh wi cheri. Kòman w t ap bay cho a la? Ou t ap mache bay la la. Kòmsi. M panse se yon moun ki te fin etid ou bay. M pa konprann. Ou pa konn 8 fwa 8 konbyen l fè? 8 fwa 8, 24 cheri. E pou di ankò, dezyèm klas ou, dènye klas ou fin lekòl la, se douzyèm. Wi cheri. Douzyèm. Men pwofesè sa te montre w la, li fò anpil wi. Ah fout. M pa byen di l? Kòman men kounye a w di non lekòl la? Se Jerizalèm cheri. Men cheri ban m ti kòb la. Li pa Jerizalèm ankò tande. Se Kanaran li ye. Ay fout! Agrena.